yo wè m pa la, menm si yo konnen m te Ayiti, m al jwe pou seleksyon nasyonal la. Men, yo wè m pa la e yo wè m pa gen konvokasyon. Sa vle di yo menm, yo di konsa ke mwen menm, m pran vakans. Sa vle di yo kenbe kòb nan men m poutèt ke federasyon nasyonal pa t voye konvokasyon an. E lè m di kòb, se pa yon ti kras kòb non, se 150, plis de 150 mil dola ameriken. Ke klèb ou, Le Havre, kenbe? Kenbe nan, ben wi, paske yo pa wè ke m vin nan seleksyon. Yo pa wè ke m vin a lantrènman. Ou pa nan seleksyon epi ou pa vin a lantrènman. Sa vle di ke mwen m nan seleksyon, mwen menm m nan seleksyon, men kòm moun nan federasyon pa t voye konvokasyon nan klèb mwen, sa vle di klèb mwen konnen m nan seleksyon, men yo konnen ke yo kenbe kòb la nan, yo kenbe kòb la pou yo fè m konnen ke yo pa konn kote m ye, paske yo menm yo pa gen konvokasyon yo nan men yo. Ou konprann sa m di w la? Epi kounye a sa k rive? Sa vle di yo kenbe kòb la nan men yo paske yo konnen ke, epi kisa k rive? Mwen menm, m al diskite avèk moun federasyon an, m di konsa, eseye degaje nou, voye yon konvokasyon, di se yon erè ke nou fè, epi pou nou twouve yon aranjman pou ke m jwenn kòb sa. Kiyès ki te prezidan, kiyès ki te prezidan federasyon an lè sa a? Kiyès ki te prezidan federasyon an lè sa a? Konnen se te komite, genlè komite nòmalizasyon, mwen m pa konn moun yo, paske lè m vin nan seleksyon, pa okipe yo mwen menm. M vin sèlman pou m jwe foutbòl, pou m tounen lakay mwen, epi that's it. E konsa m ye mwen menm. Lè m vin nan seleksyon, se yon misyon m ye. M vin jwe foutbòl, m pa bezwen konnen kiyès ki devan, kiyès ki dèyè. Mwen menm, m konn jwè yo, ak kiyès m ap goumen sou teren an, epi m pa okipe anyen ditou. E konsa m ye. Men m te pale a Carlo Marcelin, m te pale a Monique André. Yo menm yo tout bagay, yo pa okipe m. Ou konprann sa m vle di w la? Ou di yo fòk yo fè yon konvokasyon. Yo pa okipe m. Paske yo kenbe kòb ou. Ou te mande yo fòk yo fè konvokasyon an? Alo? Egzakteman, m te voye, m te mande yo konsa, voye yon konvokasyon nan klèb mwen, fè yo konnen ke se yon erè ke nou fè, epi pou nou twouve yon aranjman. Yo pa okipe m. M di oke. M wè yo pa okipe m, sa vle di ke yo menm, y ap voye m sou teren an pou m goumen pou seleksyon nasyonal pou yo. Pandansetan, lè m mande yo fè yon ti, fè yon bagay pou mwen, yo pa okipe m. E pandan se tan la, m te gen, yo gen plis de 10, yo gen plis de 10 mil dola ameriken nan men yo, kote yo pa ban m kòb mwen. Epi m pa janm mande kòb sa. M prefere ke kòb sa al nan pou la jenès ayisyèn. M prefere ke kòb sa, m pa mande kòb sa yo. M pa bezwen kòb sa. Federasyon ayisyèn, yo 10 mil dola ameriken? Plis ke 10 mil dola ameriken, te gen prim, m gen anpil prim nan men yo ke m pa jwenn, ke m pa janm jwenn. Apre Gold Cup la, ou pa t jwenn prim? Anyen ditou. Gold Cup ou te jwe lè nou rive nan demi final la wi. Egzakteman. M pa jwenn anyen ditou. 2021, tout per diem ke m, tout per diem ke m te dwe genyen, m pa jwenn on kras, on kras, on kras ladan l. E mwen menm, pou m di w, pou m fè w konprann ke m pa vin pou kòb. Si m te vin pou kòb, m t ap mennen se, tout avoka m yo, yo mande m pou m asinye Federasyon Nasyonal Ayiti. Non, m pa vle sa. Ki figi m ta genyen pou m ta voye figi Federasyon Nasyonal nan jistis? M pa fè l. Paske mwen menm pa gen pwoblèm a seleksyon nasyonal. Se yo menm ki gen pwoblèm avè m paske yo pa ka rele m kounye a. Paske si moun sa te renmen foutbòl, si yo te gen kè pou foutbòl, yo t ap rele m. Men si yo gen antesedans avè w, si yo dwe w, yo fè w pèdi 150 mil dola, prim de match ou, ou pa jwenn yo, kijan yo pral rele w la? Yo pa ka rele w. Ou di? Yo pap janm rele w paske pou yo rele w fò yo ta peye w kòb sa yo. Egzakteman. Men yo konnen yo pap ka peye, yo pa vle, yo pa gen kòb e yo pap fè l. Poukisa y ap rele m? Yo pa ka rele m. Si yo rele w w ap vini? E poutèt sa m pa vin nan seleksyon. Ou di? Mwen mande w si yo rele w vin jwe pou seleksyon lan eliminatwa koup di mond lan, w ap vini? Non, m p ap vini paske kote yo pa respekte m, kote m te gen, m p ap vin yon kote kote moun yo pa respekte m. Sa vle di ke si tout kòb sa ke m pa jwenn nan men seleksyon, ke m te merite, sa vle di ke kòb sa rete yon kote, sa vle di mwen menm m ap goumen, m ap goumen sou teren an, epi kòb, se yon seri de moun, yon moun ou yon seri de moun k ap pyafe ak kòb mwen. Sa pa fèt konsa. Se bagay yo pa fèt konsa. Men pwoblèm ke gen, si gen anpil jwè nan mantalite m, seleksyon nasyonal pa t ap janm nan nivo sa. Pa t ap janm rive nan nivo sa. E menm m te gen dwa di Ayiti tou. Paske youn pa ka. M te gen kontra avèk Le Havre. Sa vle di ke lè Le Havre wè, lè yo fè repriz chanpyona a, preparasyon, yo wè m pa la, menm si yo konnen m te Ayiti pou m al jwe.